Cheri, nou gen dezan ansanm. Ou pa janm mande mwen fè yon ti bagay? Ah cheri, ban m di w. E mennaj ou m deja ye, pa vre? M renmen lè m ap fè womans avè w, m ap ofri w ti flè bebe. Men bebe m pa kabrit. Men tèt sa pa mande kisa m fè lè m anvi. Lè w anvi, kisa w fè cheri? Ah cheri, mwen m pa ka konprann sa. M pa janm anvi tou. Pa fasil anvi. Mezanmi non, bagay la pa ka konsa cheri. Tann dat nou ansanm, nou pral gen dezan ansanm wi. Ah! Ah cheri, ou pa bezwen pè. Lòt semèn nan. Pa ka chita pot flè ban mwen, m pa kabrit cheri, m pa kabrit bebe. Men cheri, ou konnen m renmen, m renmen, m renmen lè mennaj m ap ban m afeksyon, lè m sou kabann epi pou l ap peze bouda m, manyen m, pase men sou mwen. Ou pa janm fè sa yo mwen. Men cheri, si m peze w, si lè m peze w la m tounen. Kiyès sa? An, e mi se nèg bèf la. E mi se Ok. M pral bay manman nouvèl la pou ou. Non, pa bezwen di sa. Kòman sa mwen pa sa? Men sè m li chita nan fou sa. Non, tande baz. Se yon leson li di m. Yon leson li chita nan fou konsa. Se pa anyen. Sa pa anyen. Kòman sa pa anyen? Se yon leson. M pral bay manman nouvèl la pou ou. Poze w monchè, e pa patnè m renmen pou al gon marinad bon. Ah, papa. Ou mèt di wi. Degaje w, vye fanm ou. Bon, se pa yon danje. Men yo peye m la, m pral byen pase. Ou mèt degaje w, ou mèt ba l bèf men zouka. Netwaye kanal li, ou mèt Wanament kòd.